Salut tout moun! Jodi a m vin pale nou de Kalash, paske misye nan moman li nan gwo pwoblèm. Gen yon video k ap sikile kote yo arete misye, gen anpil moun ki pa konn poukisa, se sa k fè m fè video sa m ap esplike nou bagay la pou n ka konn sa k ap pase a. San m p ap ajoute anyen ankò, an nou al nan dosye Kalash la. Kalash m kwè pifò nan nou k ap gade video sa konn kiyès li ye, paske l t al jwe Ayiti, l te fè plizyè jou nan baz atis ayisyen yo, li fè mizik Ayiti etc. Ebyen sa k pase avan yè misye te an Frans, Drake t ap jwe, Kalash li menm li te nan konsè a e l te tou pèfòme. Pandan l te anndan, nan menm nwit lan li te mete de seri snap kote l t ap bwè anpil alkòl, fimen etc. Lè misye sòti nan konsè a li pran machin li avèk yon fi ki te bò kote l, y ale. E pandan l sou wout la, m pa konn si se koulè a ki twòp sou li, li kòmanse frape lòt machin ki devan l yo. Lè l fin frape machin yo, li desann pale a moun yo nòmal. Men lè l fin pale a moun yo, li te dèsove. Nan menm moman lè misye te dèsove a, gen kèk polis ki debake. Lè polis yo rive sou misye, li kòmanse pale avè yo lèd, pou sa polis yo pa asepte jan misye ap pale avè yo a, yo deside arete l. Kounye a m ap montre nou videyo aksyon an, kote l t ap frape machin yo e kote polis yo te vin arete l la pou nou ka konn de kisa m ap pale nou an. J'avais pas forcément les choix éditoriaux que je souhaitais avoir. Il a défoncé la voiture, le gars, avec sa Porsche. Il a défoncé la voiture et il s'est pas posé de questions, quoi. C'est le DH 381 ZA. En fait, il a explosé deux voitures. DH 381 ZA. Attendez, on sort. Fermez vos gueules, on sort. Donc ça, il m'a dit, mettez main sur le plateau. Donc là, il y a quoi? Il y a quoi? Il y a quoi ici là? Il y a quoi ici? Il y a quoi ici? Il y a quoi ici? Lâche-moi! Lâche-moi toi! Hey Kalash, je suis avec toi frérot. Je suis avec toi frérot. Jan nou ka wè l la misye pale avè polis yo rèd e gen peyi polis yo p ap asepte sa avè w. Nan moman la misye nan prizon men m panse y ap lage l trè byento. Li pwobab pou yo fè l ranje machin li frape yo epi tout bagay ap vin nan nòmal yo. Bon nou konnen nenpòt sa k tonbe sou dosye sa, m ap toujou enfòme nou sou chanèl la. Se sa k fè m ap envite w abòne kounye a si w pako fè sa. Pou abòne w ap jis klike sou ekriti wouj ki anba. W ap wè l make s'abonner, subscribe ou suscríbete sa depan de lang telefòn ou ye a. Lè ou fin klike sou li, pa bliye aktive ti klòch la pou w ka gade pwochen videyo a an premye. Yon gwo gwo salitasyon pou chak grenn nan nou, tchaw tchaw n a wè ankò pou yon lòt videyo. Gang gang!